nan Montréal. Anpil bèl bagay ap planifye, anpil atis ap tann aprè kanaval pou yo lage videyo yo. Gen ki lage 14 fevriye, gen ki lage pandan kanaval la, ou konprann? Sa, it takes a lot of courage pou fè sa. E nou genyen avèk nou, kòm anonse, nou genyen Master Brain. Sa k ap fèt, Master Brain? Aba nou poze, trankil, wi. Master Brain, medam, mesye ki avèk nou, kòm anonse depi semèn dènyè, ki t ap ansanm avèk nou la. Master Brain, kote w ye la? Boston li ye. Boston li ye. Nan bò pa m nan fè plis fredi, papa. Bon, fredi isi a, papa. Non, fredi pa w la pi rèd. Oh! Antouka, big up Master Brain, mèsi dèske w aksepte envitasyon an. Mèsi dèske w aksepte pale ansanm avèk nou. Pa bliye, emisyon sa a se Rap Connection, li pale de tout sa ki gen avwa avèk rap kreyòl e atis ki ap evolye anndan l yo. Pou kòmanse, jan m toujou fè l, nou toujou debite pa kesyon sa a ki se, kòman Master Brain kòmanse? Kòman non, ann pale de non an. Kòman ou fè pou jwenn non Master Brain nan? Non Master, bon, m salye tout moun k ap gade, moun k ap tande, moun ki branche live lan la a. Non Master Brain nan se nan Ede, nan premye ti gwoup m te jwe. Premye ti gwoup rap mwen. Bagay 2008. Depi m toujou fin ekri byen bonè mwen menm. Fin ekri, m antre, m drop verse pa m, epi pandan m ap ede lòt nèg yo, m konn ap ekri verse pou 4 lòt nèg, 5 lòt nèg, ou konprann. M di nèg yo ti kèt, yo piti sa se on Master Brain li ye, men misye fin lage, misye ki t ap ekri pou nou, men bagay. Epi non sa te la tou, depi Ayiti, kòmsi m te konn ap bay manman m manti, m al jwe foutbòl, al fè aktivite pa m. E li toujou ap di w tou panse se on Master Brain ou ye, bagay sa. Lè nèg yo vin retounen a non an nan Shadow Crew, m tou kenbe l, men, ou konprann? M di a non sa bon, paske gen bagay m te konn ap fè kòmsi fò gen brain pou te konn fè yo vre, ou konprann? E ki vrè non Master Brain? Ben manje m, papa. M pa mande w dat de nesans ou non, papa. Bon non an se Vladimir li ye. Vladimir. Vladimir, Master Brain, ou soti nan ki zòn nan Ayiti a? Laskawobas. Laskawobas. Sa vle di, Shadow Crew se te Laskawobas, right? Non, Shadow Crew te Boston. M vini, m kite Ayiti an 2007. M tou rantre lekòl epi Shadow Crew vin kòmanse zòn 2008. Sa vle di ou kòmanse rap pandan ou vini Boston? Pandan m Boston. Oh, ok, ok, ok. Ok, so Master Brain se nan Shadow Crew, epi e kòman eksperyans lan te ye avèk gwoup sa? Èske ou te rete anpil? Èske ou te fè yon long feu avèk gwoup sa avan ke ou te chwazi fè solo? Monchè, Shadow Crew, men m kapab di w se konfyans Shadow Crew yo menm ki vin bay Master Brain jodi a, paske m te lekòl, m te nan high school, epi m te konn ap fè ti freestyle mwen. Lè sa, m te fèk fin dekouvri rap kreyòl vrèman. Se lanmò nèg Barikad yo ki te vin fè m dekouvri, epi al tande rap kreyòl bagay. Epi, m konn ap fè ti freestyle mwen lekòl la, m gentan gen foli rap tou, bagay. Men m te toujou konn ekri byen. Epi gen yon zanmi m, yon patnè m, misye rele Ti Jeff, Ti Jeff di yo, nèg yo gen yon gwoup yo fòme la, ki rele Shadow Crew, m pral mennen w nan gwoup sa, baz. Epi Ti Jeff al avè m lòt bò al di nèg yo, yo, piti sa anraje, misye bon anpil. Ou konprann, li fè la misye. Epi m tou vin take over gwoup lan, men epi ti eksperyans mwen nan Shadow Crew vin ban m konfyans. 2008, 2009, m fè Shadow Crew. M vin al jwe yon konpetisyon avèk nèg yo. Nou chanpyon. Ou konprann? Nou chanpyon. Epi te gen yon moun anndan, moun sa li menm, se li menm m kapab di w ki, e kòmsi sa se papa Master Brain nan li ye. Depi w di Master Brain se misye. Misye li gen yon studio, li te lakay li, studio a te ale, sa te 116. Epi, pi fen m wè m anndan, pi fen m fè m vin nan studio l lan, epi bon, Master Brain tou take over tout game nan, m kapab di, nan zòn pa l la ki te Boston. So, m kòmanse ap take over Boston 2008, 2009, 2009, 2010. Then, m vin kite Shadow Crew an 2000, an 2009 pral antre nan 2010, m vin antre nan 116. Epi, so, jiska prezan, men m toujou rete an akò avèk 116, epi m ap fè wout la. So, 116 se yon studio, yon record label? Sa, 116 nan, e t on studio, se t on record label. Kòm se li t on foli avan, ou konprann? Se adrès kay misye, misye te gen yon studio, misye renmen mizik. Li di, yo, kijan m ta rele studio a ba? Epi misye, yon lè je l tonbe sou pòt la, li di, a bon, m ap rele l 116. Epi, 116 te gentan mete mixtape deyò, lè m fèk rive Boston, m ap tande mixtape, gen mizik m te renmen. Se te rèv mwen pou m te jwenn yon studio, yon bon studio pou m al rekòde, paske mwen se nan klozèt m te konn ap rekòde, klozèt, mare mikwo a anlè a, avèk yon sèso, epi yon nèg, epi yon ti konpitè gwo vant, nèg yo ap rekòde sou. Yeah, m te toujou gen foli al nan yon gwo studio, epi kounye a, So, 116. Ou pase, ou te gentan pase nan konpitè gwo vant yo? Wi, lè m fèk vin Boston, kote m te konn al rekòde nan yon zòn ki rele Milton. E te konpitè gwo vant epi mare mikwo a yon fil. 116 pa t tèlman fin twò diferan tou non. Paske 116 te toujou yon ti klozèt tou. M ap rekòde nan yon ti klozèt, anpil gwo verse m rekòde, e nan ti klozèt sa, tankou Kenbe Yes, pou Gabèl, e nan klozèt 116 nan. Men kounye a, nou vin, nou grandi, nou grandi, nou grandi. Kounye a, studio a vin tounen yon bon studio. Wi, record label a vin tounen yon record label. Epi m toujou avèk nèg yo pou jiska prezan. Men m panse m ap avèk 116 pou jiska lanmò. Ou konprann? Paske nèg sa yo ki vrèman mete konfyans nan mwen tou. Ok, sa vle di, 116, si yon moun Boston, nenpòt atis, oubyen si yon moun de pasaj Boston ou bezwen kou al lage yon vokal, ou ka jis ale tcheke 116. 116. Epi, se trè byen. Sa vle di, Master Brain kòmanse rap an 2008, e kounye a la nou ka, nou ka ezeman klase Master Brain pami tout gran atis ki fè rap kreyòl ki fè siksè yo. E Master Brain kounye a la k ap featuring, paske depi w wè gwoup konpa rele w pou featuring avè yo, se ke w bon. Yo pale de ou, yo apwouve pwodui ke w bay yo. Kòman sa fè w santi w? Èske ou panse kòmsi ou toujou kòmsi gen efò pou fè toujou? Èske w panse kòmsi sa fè w santi kòmsi ou gentan chita? Li fè m santi mwen sou wout la. M sou wout la, men m poko ka di l fè m chita paske m poko janm fè, m p ap fè anyen la ke pèsonn pa t fè deja. Ou konprann? E kòmsi m poko, li just fè m santi m travay. Fè m santi m travay e m sipoze travay plis. Ou konprann? Li fè m santi yo, si kounye a ou ka kanpe sou stage oubyen ou ka patisipe sou album Idòl ou Richie, men yo, ou travay anpil. But kounye a la, eseye gade pou wè si next move la ka Jay-Z, si next move la ka, know what I mean, si next move la ka Wyclef Jean, si next move la ka entènasyonal, ou konprann? So, lè nèg yo rele mwen menm pou m travay avèk yo, nèg konpa yo. Li fè m feel like, yeah, m travay. M travay anpil pou sa, men m bezwen travay plis, koz se pa la sèlman m vle rete. That's true. So, Master Brain, ou kite Shadow Crew, ki apre, egzakteman apre ou te fin kite Shadow Crew, ki premye mizik ou te lage nan karyè solo ou? Lè m kite Shadow, premye mizik m lage nan karyè solo m, se yon mizik ki rele Men Rap, Men Rap. Gen sa ki ta pale de vibe, men rap, men rap. Tout moun de men anlè. Yeah, men bagay malè. Yeah, mizik sa m met deyò. Men rap, men rap. Sa te anraje anpil. Bon, pou m byen di w, mizik sa, se yon mizik m te anvi jwe nan show an jodi an, men nou gon pwoblèm la, kounye a la avèk emisyon Rap Kreyòl ki tou live sou Facebook yo. Gen yon kesyon ki rele copyright ki ap bay pwoblèm sou Facebook Live. So, m te panse, ah, Master Brain, Master Brain pa copyright mizik sa, paske si m al jwe yon mizik ki copyright, Facebook ap mute li. W ap jis wè moun yo ap pale epi ou p ap tande anyen. Se policy an, nou pa ka kont sa, fò atis la manje, ou konprann? Fò èv atis la respekte. Men, èske ou copyright mizik sa, right? Men rap, men rap, m pa kwè mizik sa te copyright. Beat lan petèt kapab anrejistre, koz se beat la pa t pou mwen, se yon beat, m kwè online. Ok, ok. Yon beat m te pran sou entènèt, men apre sa, Men rap, men rap se te jis. M te fèk ap kòmanse, so m te lage tout bagay sa yo gratis. M sonje w te pale de bagay mizik ou lage gratis, epi èske Master Brain, apre, ok, ann pale de apre men rap. Apre men rap, m sonje w te gen yon ti ale vini avèk Wendy. Èske w vle pale nou de sa? Non. An 2020 an, m p ap pale de bagay sa yo. Si yon moun te konnen nan moman l te egziste a, then moun nan konn tout istwa a. Men si moun nan pa t konnen tou, m pa panse misye nan yon pozisyon la pou moun ap pale konsa. Ou konprann? Apre tout bagay ki fin rive nèg la la nan moman, si tout moun ka ba l love l ap pi bon. Ok, ann bay Wendy love, n ap tou pwofite di atis la ke nou manke, rap kreyòl la manke l sou stage lan. E ke si bagay sa se pou byen pou li, nou konnen se pou byen pou li, so nou, ke l fè sa k ap bon pou li an. Antouka, n ap kontinye. Apre men rap, men rap, ou te vin, èske ou te gen yon pwojè ke w te vin travay jis apre mizik sa a? M te, apre men rap, men rap, m te gen freestyle m te konn fè sou Facebook, I mean YouTube. Ti videyo freestyle. De sa m te gen youn ki te mennen anpil, li te Chichiman ki Doggy, Izolan te renmen l, nou te vin fè mizik sa ansanm. Se te apre men rap, men rap, apre sa m te vin travay yon mixtape. M te travay yon mixtape. Apre sa ankò, m te mete deyò yon mizik ki rele Plis ke Sanba. Plis ke Sanba? Yeah, Plis ke Sanba. E m fè anpil bèl pwojè apre Men Rap, Men Rap. M pa raple m tout. Ok, pale m de mixtape lan, ki jan eksperyans lan te ye? E kòman mixtape lan te rele? Mixtape sa, se yon mixtape m te fè, ki te vin soti 5 an apre. Ok, ok. E mizik yo te, men mwen menm, lè m ap fè mizik, m fè mizik lan kòmsi m ka mete l deyò nenpòt 10 an apre. Ou konprann, gen dwa gen slogan k ap mennen la k p ap ladan l, men l ap, mizik la ap toujou nan moman an. So, apre Men Rap, Men Rap, 116 te fè m antre nan studio, travay yon mixtape ki te rele Jou pa m nan. Men mixtape sa travay, kòmanse travay zòn 2010, li vin soti an 2015. Li vin soti an 2015. So, e te yon bèl eksperyans, m kapab di, men mizik yo te bèl, li te gen anpil bèl mizik sou li, tankou Pitit fi m nan, li te gen Fritay, li te gen anpil bèl mizik sou li. Eksperyans lan, m te renmen l, m te renmen jan m te travay avèk 116, m renmen jan moun Boston nòmalman te akeyi mixtape lan, so it was good, it was a good experience. Ok. Ok. Apre sa, ou gen, ki premye videyo ou te fè pou karyè solo ou? Èske se nan freestyle yo oubyen èske ou te fè videyo Men Rap Men Rap la? Premye videyo m te fè nan karyè solo mwen se te, m pral ba w wi. M kwè li te Plis ke Sanba wi. Plis ke Sanba. Ok. Bon, now, nou pale de mixtape lan e nou pale de videyo ke w te fè. E nou konnen ke w te vin fè mizik an kolaborasyon avèk Tony Mix ki te vrèman pran lari an. E èske w ka pale nou ki pwofi ke w te tire nan sa a? E bon. Pa gade m. Li te sou tout platfòm yo, iTunes, Google Play, Spotify. So, apa de rantre finansyè yo, m kapab di m te enjoy hit la. Tout moun te enjoy hit la. M still panse m pa t fè sa m te sipoze fè avè l, tankou fè videyo, tout bagay sa yo, pwomosyon. M pa janm vrèman pwomote mizik mwen, m pa vrèman fè videyo. Men, m kapab di se youn nan bagay m te regrèt. Paske Pa gade m te merite sa. Wè, Pa gade m, mwen menm pèsonèlman, m te expect yon videyo de Pa gade m, paske. Yeah. Tony, Tony, Tony toujou fache avè m pou sa tou. Anyway, sa vle di, pèsonèlman, m ap felisite w pou, dizon, paske m konnen ou kòmanse rap an 2008, epi ou rive nan nivo ou ye a, sa mande anpil detèminasyon. Mwen menm pèsonèlman, m kòmanse rap depi 97. Yeah, m se yonn nan Joriken ki genyen nan mouvman an la toujou. M big up, m big up Obenson Hip Hop Street, ki se pa mwen menm ki toujou di ke se elèv mwen ke l ye, ke se mwen menm li te konn ap tande nan emisyon radyo depi Ayiti, ki se ki fè l ki fè l vin ki fè l vin Obenson jodi a. So m big up misye. Yeah, se pa anpil moun ki gen kouraj sa a. E gen nèg ki ap bat lestomak yo ki di mwen menm, I'm my own boss, ou konprann, self-made. But si misye ka gen kouraj pou li toujou ap, e li toujou ap di sa, se pa yon bagay li di yon sèl fwa, toujou ap di ke li te konn ap tande Bad lontan, radyo endijèn, depi lè rapwoche, epi li t ap fè tèt li, epi ki vin fè l Obenson, Obenson monchè, ou se yon frè pou lavi man, ou real. Ou konprann? Se yon real ki recognize yon real, m respekte sa. E nou pral pale, Master Brain, de Zokoko. M pa konnen si w vle pale de sa tou. Wi, wi, nòmalman. Ok, Zokoko lage, e pou moun ki pa, ki poko sou men yo, e paske yo gen dwa ap tande mizik la, yo pa konn non l, e se aprè mizik ke Baky, Wendyy, Trouble Boy te fin lage, kote yo te fè yon ti pase sou bagay ki te rive Rutshelle, nou konnen avèk Trouble Boy epi Roody. E kote Roody te fè te fè nèg yo repons rapid. Epòk sa a te benefik pou rap kreyòl. E kote m ap di l te benefik pou rap kreyòl, sa mennen m right back to mouchwa nwa, mouchwa wouj. Kote pa t gen, pa gen physical, pa gen physical, men te vrèman gen yon anbyans te mete rap kreyòl la, rap kreyòl la bezwen limyè sa yo, e l bezwen limyè sa a pou l rete limen tankou yon tòch. So, sa te fè m plezi e pou m te wè jan te gentan genyen tout kan ki ap fè mizik, nèg pa dòmi, mizik la soti a midi, lòt la lage lage pa l la minwi, sa te fè m plezi. Pale nou de kòman e kontak lan fè fèt. Paske m konnen se Roody Roodboy ki pran inisyativ la, e kòman kontak la fè fèt ant ou menm, Roody Roodboy, epi PJ sou mizik sa. Ebyen bon. Entènèt kounye a papa. Bagay rezo sosyo sa e gwo bagay. E gwo bagay. E Roody ban m bri sou WhatsApp. Misye di m ti jèn bagay sa sa k ap fèt. M poze. Yeah, konsa misye pale vre. Yeah, misye di m ti jèn sa k ap fèt la. M gen bagay pou ou, m di. M di, sa m sonje m di misye, m di a, ou pa genyen l vre, si w genyen l, m t ap jwenn li deja. Men, misye di, a bon, m ap pede rele w sou lòt telefòn nan, bagay, epi misye di m, al tande sa, epi m tande l. Epi, misye di m, m bezwen eksplike w anyen, m di misye, non, mwen wè ou anfòm. Menm kote m fin tande l la, mwen menm, ou konnen mwen, m se yon nèg mwen, m kwè nan ekip. Wi, wi. Sa vle di, m pa bezwen konn sa k te pase, kit Roody te gen rezon, kit Roody te antò, m annik antre nan studio pi bwa, ou konnen mwen, m renmen bif tou. Konsa l ye, konsa l ye. Ah, m renmen bif monchè, epi, bon, m te wè, m te wè li pral bon pou rap kreyòl tou, li pral bon pou mwen tou. Li pral bon pou kan pa m nan tou, e, epi m monte, m anvayi, m pa t menm pran tan menm. Sa se nan 116 m rekòde vès sa tou. Nan studio 116 nan. Epi, m lage, m voye l bay misye, misye rele m, lè sa misye a Franco Love te cool. Nèg yo rele m sou videyo, nèg yo te, m pa janm bliye sa, misye Franco Love, Aspen. Nèg yo ap touye tèt yo a ri, men nèg yo di yo piti ou fòkè anpil, bay. Nèg yo di yo, ou anvayi trak la, men nèg yo ap chante pati. Nèg yo di, wè n fèk jwenn vès la, nèg yo konn tout pati a nèt, tout pati nan vès la nèt, yo ap chante l ban mwen menm. Yeah, pati pa w la, ou konn sa m te renmen ladan l. Li funny, kòmsi li rigolo, and then li rap. Li rap. Ou rap epi ou trip. Ou konprann? Se t on vrèman yon stil ki balanse. E m ap swiv sa lontan, ou se yon nèg ki rap konsa. E ou trip sou beat. Se vrèman ou monte kòmsi ou. Yeah, m ka fè w, m ka fè w kriye just pandan m ap ri avè w, yeah, kòmsi m te renmen, m te renmen, m kapab di eksperyans Zokoko a m te renmen l anpil. M te renmen l anpil, punchline t ap tonbe epi Bèl bagay, dan briye, m te renmen sa. Bon, kounya la, an nou janbe nan Master Brain, ansyen Brain nan back. Pale nou de ansyen Brain nan. Monchè, ansyen Brain nan men, ABN, te fè mizik sa paske moun, apre siksè m te fin fè avèk Gabèl nan pa ka fè pitit, ekri pou anpil lòt gwoup, ekri pou Gabèl, ekri pou lòt djaz, featuring a lòt djaz, fè bagay sou bagay, featuring sou featuring, tout se te konpa, epi moun di, a, piti sa a menm, li bliye rap, misye bliye freestyle, misye pa rap ankò, kounye a bagay konpa sèlman misye ap regle. M te bezwen montre yo kòmsi, yo, ansyen Brain nan still la, men Brain ki te fòkè a kòmsi, yo, misye toujou la, kounye a nou plis ka fè biznis, nou ka, si nou wè gen yon kote ki gen, ou konprann, yon kote dlo a koule pi fre, nou ka panche la, e laj ap monte, men, sa pa vle di, e bliye m bliye rap oubyen se kite m kite rap. So m te fè ABN nan pou m montre yo still pa gen pase m nan sans sa, ou konprann so. Non, m renmen sa, epi m renmen lirik jan ou fagote lirik yo, MC Bogi, Okidoki, se te vrèman, mwen m ka di w, ou menm se yonn nan atis aprè G-Bobby, gen anpil atis nan rap kreyòl la ke m vrèman tolere, ki lirik yo vrèman, vrèman chita byen nan zòrèy mwen. Gen G-Bobby, te gen G-Bobby, genyen ou menm ki vrèman montre yon, ou alèz sou beat, ou alèz sou beat, ou konnen sa w ap fè a. Monchè, rap kreyòl fyè de ou, brother. Rap kreyòl fyè de ou. Thank you, brother. Thank you. Pou n fini avèk Zokoko an. Ou te desann Ayiti, ou t al jwe nan konsè, te gen anpil, anpil, anpil show, anpil show off ki te fèt, kote n te wè PJ te soti anlè, kote PJ te soti anlè ak zèl li, like, the ghost is back. Yo, èske, kòman w te santi w? Kòman, ban m, ak ki feeling ke w te monte stage la nan epòk sa a? Monchè, mwen menm m pa t vrèman sipoze youn nan moun ki te jwe nan pwogram sa, se aprè Zokoko. Nou te vin jwenn kontak la te vin fèt pou m te antre. So, m pa t vrèman prepare anyen pou show a, se menm moman yo tou rele m epi m tou desann. Men m te enjoy lòt nèg yo, m te enjoy, sitou PJ avèk Woody. M te renmen antre PJ a, m te renmen antre Woody a tou avèk bagay prezidan an. It was dope. E sa k fè w ap wè lè m antre nan pati pa m nan nan Zokoko a, moun yo pa t atann, kòmsi vibe la vin chanje, lè m parèt, m retire mayo, m voye bay moun yo. Monchè, sa se yon eksperyans kòmsi aprè 10 an m pa t rantre nan peyi a, m pa t regrèt li e m p ap janm bliye l. Trè byen, e kounya la, an nou kite Zokoko pou nou antre nan eksperyans Master Brain avèk gwoup konpa yo. Ki gwoup konpa ki te premye kontakte w pou te chante sou yon mizik konpa? An pasan, m gen DJ Somix Montréal, tout Montréal branche la, e pa de moun non, e pa de moun non, Ricky J, Jimmy Roth, Don Pablo Bwat Sèvo, Flosly Edouard, Flosly, oh, e pa de moun non. Wi, pale nou de sa, sou eksperyans konpa. E, monchè, eksperyans konpa, men, m kapab di w ke premye gwoup ki te ban m bri pou m travay, se te kiyès? Se pa t Gabèl? M kwè se te Gabèl, wi. Paske se nan studio m t ale. M te gen yon manadjè nan moman ki ta pral nan studio, paske l t ap manage mwen menm, epi l t ap manage yon band Boston ki rele Classic. Epi misye pral nan studio a, l di m, yo, e ap gen lòt mizisyen nan studio a, vini non. M di, a, m pa sou sa menm, bagay. Se te Florida ou Boston? Boston. M di, a, bagay fredi deyò sa la, men m poste m lakay mwen, m jwe ti FIFA, m relax. Misye di, a, ann ale piti men. Epi, bon, misye di, a, m wè w strese baz, ann al nan studio a pou n al vibe. M di, ok. Lè m rive, m te wè nèg yo t ap travay yon mizik. M te vin end up patisipe sou mizik sa, li rele M Jwenn on Fanm. M te jwenn Sexy Beef avèk Pachou k ap travay sequence la. Epi pandan y ap travay, mwen m ap freestyle sou li. Epi nèg yo di, oh, sa yo bon wi, piti. Nèg yo di, sa yo bon wi, men. Yo, ba nou sa non, men. Antre anndan, mete vwa w pou nou ka pa bliye, pase gen dwa e bwè w ap bwè a, e vibe la tou la, papa, demen se lè tèt ou klè, ou pa ka jwenn vibe la ankò. Gen sa, wi. Yeah, epi m antre anndan, m sou feeling mwen, m freestyle mizik la, men. M freestyle prèske tout mizik la. Ou just freestyle san w pa ekri? Yeah, san ekri. M freestyle rap, m freestyle bèl verse bay, bèl kouplè. Nèg yo di, damn, piti sa move, Sexy Beef di, yo, Pachou, e de piti sa moun ap pale w la, men misye rele Master Brain, m panse misye ka gwo zam nan men w la, papa, pran kontak misye, epi mwen a Pachou chanje nimewo. Epi, m te gen mizik pa ka fè pitit la, m te vle soti. M te bay Pachou travay li pou mwen, sequence li pou mwen. Misye t ap sequence pou mwen, mwen menm m t ap panse pou li. Sou lòt bò a, tankou ekri pou li, li menm l ap sequence pou mwen. Epi, se mizik m te voye misye sequence pou mwen, li pi renmen, so. Nou pale, pale, pale. Epi, nou vin antann nou sou pa ka fè pitit la pou m te fè l avèk nèg yo. Then, pa ka fè pitit vin soti. Epi la, pòt la tou ouvè pou tout lòt djaz yo. Wè, sa vle di, bon, apa de pa ka fè pitit avèk Gabèl, nou wè ke ou gen plizyè lòt djaz avèk atis ki nan konpa a, ke ou featuring avè yo. Konbyen yo ye konsa? Yo. Nou wè w gon on dam, bon, nou wè Shassy, mizik avèk Shassy a te vrèman, vrèman, vrèman nice tou. Gen Shassy, gen Vice, gen Klass, gen Klasik, gen Taktik, gen Gabèl, gen Ti Linèt ki poko soti. Oh, m kwè nan Ti Linèt, wi. Sa vle di sa pral bon, wi. M deja konnen sa pral bon. Anpil, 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 anpil. Gen J Beats, gen Zenglen. J Beats la soti deja? Yeah, m sou 2 mizik nan album J Beats la, youn a Wendy, youn mwen menm avèk li menm epi yon lòt patnè ki rele Many Touch. Genyen, wow, feat yo anpil wi. Ou gen mizik avèk Zenglen? Yeah, mizik a Zenglen an rele Pòt Dèyè, sou dènye album nan ki te soti a la. Ok, ok, ok. Genyen mwen a Sisi, genyen Kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò? Ah, gen chif wi, nou fè anpil wi. Oh, sa vle di, Master Brain, yo prèske pran nan men nou la wi. Monchè, nèg konpa yo, nèg konpa yo konn sa pou yo fè men. Wi, wi, epi se. Nèg yo bay ti likid wi papa. Oh, nèg yo bay ti likid? Ah, nèg yo bay ti likid. Enben, kote bras la ye la n ye? Konprann vit. Se e biznis n ap fè, wi. M dakò, wi, m dakò a 100 pou 100. E, men sof ke ou konnen, e fò toujou di ke ou gon etikèt, ou gon mèt. Ou konprann? Wi. Wi, wi. E bras w ap bay. Epi, mizik ayisyèn se etchemay la, etchemay la, li gen rap ladan, li gen raga, li gen, se mizik ayisyèn. Depi se mizik ayisyèn, just lage l, lage l, ou konprann? E Master Brain, ou konnen, kounye a la m konnen ke Master Brain ap fè pepinyè. Èske ou ka pale nou de Kim Bèbèl? Ah bon! Kim Bèbèl la, papa. Se yon lòt istwa wi menn. Bon, pou moun ki pa konn sa ki Kim Bèbèl la, Kim Bèbèl se Kimberly ki se pitit fi, premye pitit fi Master Brain, e ke Master Brain ap bay push depi lontan, m ap swiv ou lontan. Mwen se yon bagay ou t ap chèche lontan, e kote Kimberly, Kim Bèbèl, de son nom d'artiste, e nou ka al follow li sou Instagram, e ki gen yon tribute li lage pou ensidan malere ki te rive Kobe Bryant avèk pitit fi Kobe an, ki te mouri dan yon crash, helicopter crash. E nou wè ke Kim Bèbèl rap an anglè, sa vle di Kim Bèbèl vini pou l fè kòb. Pou l fè kòb, li vize mache kòb la. Kim Bèbèl wè pi lwen. Kim Bèbèl vini pou l fè kòb, li ap rap an anglè, e mwen menm pèsonèlman, e m te vrèman kontan, m te vrèman wè se yon smart move. Mwen menm m gen pitit gason m ki gen 9 an, misye renmen chante anpil, se yon bagay m t ap panse pou m fè. Men m tèlman busy nan moman sa yo la, Men se yon bagay m ap panse, m fè m di, kèt, Master Brain genlè panse menm jan avè m, man. Les grands esprits se communiquent, hein. Enpòtan. Wi. So, misye fè yon bèl move kote King Bebel fè yon tribute pou Kobe Bryant, kote mwen menm pèsonèlman, m se yonn nan moun ki te, m wè anpil tag, m wè anpil tag, m di, oh, apa Ellen DeGeneres pa la? Jan Ellen renmen rele moun, timoun sa yo. M tou tag, m tou tag Ellen ladann. E an esperan ke bagay la rive. Yeah, e an esperan ke bagay la rive jwenn Ellen. E sa p ap pran tan paske se entènèt, se pa lontan. Lontan se te de bouche à oreille oubyen si w pa branche yon radyo, ou pa chita devan televizyon. Kounye a entènèt la ap mennen bagay la devan pòt lakay ou. Se yon trè bèl inisyativ. Ki pwojè w gen avèk King Bebel? Monchè, King Bebel, li gen bagay, li gen bagay k ap fèt. Se yon timoun depi w wè l fini avèk travay lekòl, li sot lekòl, estidyo l mande m. E sa apre ba li di m mennen l nan estidyo, mennen l nan estidyo. Se yon timoun ki renmen mizik. E m santi mizik renmen l tou paske li toujou delivre. E m kapab di, sa m kapab di l, m panse gen yon milyon k kache la kanmenm. Paske li gen bagay nan men l. Li gen. Sa vle di revolisyon an, revolisyon an li, relèv la asire. Wi, wi. Wi, e pi rèd toujou, pi rèd toujou. Wi, wi, sa li l ap vin menm li vin nan, lè l vin nan 10, 11 an, m poko wè, m poko wè, menm m poko wè kijan m pral ka jere sa, paske si kounye a l ap antre nan studio men one take, premye mizik li fè, li fè premye mizik li lè l te gen 5 an. M pa t janm mete l deyò, men li fè mizik la lè l te gen 5 an, l antre nan studio a, one take, baton. Bon, li pa pran sa lwen. De tout fason, mwen swete King Bebel siksè, men, e èske ou gen tout bagay ki gentan prepare pou li, èske gen lòt bagay k ap sòti apre tribute lan? Wi, wi, li gentan gen bagay k ap prepare. E nan, li fè plizyè, tankou li fè anpil lòt aktivite. Li nan danse bale, li nan danse hip hop, li nan danse konpetisyon, li nan plizyè bagay. Ou konprann, so, yon fason pou abitye li ansanm avèk, you know, move and, you know, tankou, menm lè li p ap chante tout tan, but l ap tande mizik, l ap danse sou mizik tout tan, sa vle di, li la kanmenm. Trè byen, trè byen. Sa vle di m konnen pou summer a, gen anpil atis k ap tann pou yo lage pou summer a. Èske King Bebel gen yon bagay pou summer a, l ap lage videyo, tout sa? Wi, King Bebel gen bagay pou summer a. L ap fè, mwa mas, li sipoze fè yon lòt bagay, avril, me, jen, li sipoze fè yon lòt bagay. Ok. Li pral fè bagay. Bon, King Bebel, n ap tann King Bebel, e nou swete l siksè, nou konnen li nan bon bò a, li nan pati gen anpil kòb vèt la, li pa oblije al chanje lajan, ou konprann? Menm, menm. Li pa oblije nan chanje lajan, se tout an vèt l ap ye, ou konprann? So, n ap espere anpil bagay de li. Men kounye a la, ann nou tounen nan Master Brain. Èske ou gen bagay w ap pare la a tou, ke fanatik yo ta sipoze konnen de li? Wi, m genyen bagay ke m ap pare la a. M gen bagay ke m ap pare la a. Men ou konnen, kanaval li menm, li rete kanaval, n ap bay kanaval moman pou l fè afè pa l. Epi tousuit apre, moun yo mèt tann mwen. Ok, kisa w panse, mwen menm m t ap di sa talè a, e fò yon atis vrèman gon konfidans anraje pou ka lage pandan kanaval ap fèt. Se pa yon bagay ki te janm konn fèt avan. Men kounye a m wè depi kèlke tan m wè atis yo, yo pa gen lè. Desanm, Christmas. Ebyen se, wi, sorry, wi, se teknoloji a, se rezo sosyo a. Ou oblije tann. Se sa, se sa. So, sa vle di, moun yo kòmsi yo jis, kanaval la ap fèt bò pa l, e gen moun ki jis deside, yo jis di, ok, kanaval la bò pa l, kanaval la pa bòykote m, m lage. Tankou m gen Baky, Baky ki lage avèk Medjy. Medjy. E nou genyen Fatima ak Trouble Boy, nou genyen e tout sa, tout sa m pa site yo la a. Èske w panse se yon smart move, selon ou menm? Wi, rezon k fè m panse se yon smart move, se paske lè w byen gade, si w lage yon bagay la nan moman kanaval lan, menm lè gen yon fokis li p ap genyen, men moun ki wè l yo, yo tou konnen l, yo tou aprann li. So, soon as kanaval fini kounye a, ou pral nan kad pwomosyon, ou pral nan entèvyou, ou pral pwomote, moun ap gentan konnen l, l ap gentan hit la nan moman. Ok. Ou konprann? Men sa vle di moun yo te gentan ap aprann li depi nan kanaval la. Yeah, sa vle di li te gentan nan mind yo. Wi, menm lè yo pa ret sou li, ret sou li, men tanzantan lè moun nan fatige tande kanaval, l ap fon ti klike, l ap fon ti gade w kanmenm. Ok, views sa yo gentan konte, e zòrèy sa gentan konn mizik lan. So, lè w pral jwe pwogram apre kanaval kounye a, moun ap ka chante avè w. Men, gen moun ki pa lage paske gen yon fokis y ap chèche sou pwodui an. Yeah. Yo di, you know what, ban m tann kanaval fin pase, paske fokis m bezwen an, m vle lage pou m tou kraze mache a plat. Ou sa m vle di w? Wè, paske pa bò isi. So, li difisil pou yon moun fè yon mega hit nan moman kanaval. Ou ka fè yon hit nan moman kanaval. Ou ka lage yon bagay ki hit. Men, ou panse si nou te lage Pa ka fè pitit nan moman kanaval, li t ap gen tout anplè sa l genyen an? M pa kwè sa. Vwala, sa vle di gen yon fokis ou ka pa jwenn, men li se yon smart move pou lage pandan kanaval tou, sa vle di ou menm ou gentan devan moun ki pral lage aprè. Wè, ou gentan, paske ou gentan ap akimile views depi pandan kanaval la, epi aprè kanaval ou pral, tout lòt moun yo pral vin fokis sou ou. Vwala. Wè, paske pa bò isit tou nan Monreyal gen anpil, anpil atis ki kòmanse fè anpil efò. M ap di w ke mwen menm sa fè 2 zan ke m move Monreyal, se New York mwen t ap viv. M fè 9 an New York, nan Queens. Sa fè 2 zan ke mwen move Monreyal. M vini m jwenn Monreyal gen potansyèl, gen atis ki gen devouman ladan yo. Nou gen DJ Combo, nou gen Toppy X ki la, nou genyen Jimmy Roth ki se yon gwo dancehall artist ki patisipe nan anpil pwojè avèk Rockfam, epi pwojè Soleil Sounds yo tou. Nou gen Gino Zokot, nou genyen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt atis. Nou gen JS ki gen tout, bon, nou gen DJ Combo ki gentan gen, nou gen 2 atis ki gentan gen teaser videyo yo ki pral lage aprè kanaval. Nou gen DJ Combo ki gen avèk DJ Abuelo, nou genyen GS ki gen mizik li ki pral lage, e mwen menm tou m gon ti quelque chose m pral lage tou, aprè kanaval. So, tout sa se pou m di w ke, e sa se pou bò Monreyal ke m konnen, e m konnen toupatou lòt kote gen plizyè atis ki gentan gen mizik yo ki pare, e men k ap tann, k ap tann kanaval fini pou yo lage. Èske ou menm ou nan menm kategori sa a? E m gen bagay ki pare. M tèlman gen bagay ki pare kounye an, se gade m ap gade kiyès m ta lage. Lage sa a pito, lage sa a pito. So, e pa pou di w tèlman kanaval la ki fè m pa lage vrèman, men se kisa pou m lage a. Paske lè w ap lage, chwa w ap fè a fòk li enpòtan tou. Fòk ou make sure ou lage yon bagay kòmsi ki nan moman l, yon bagay ou wè k ap rive vit. Paske chak mizik gen sezon pa l, ou konprann mwen? So, m gen bagay ki pare. Se sûr ke m ka lage avan kanaval tou. M ka lage avan kanaval fini, epi apre kanaval m lage yon lòt bagay, oubyen m pwomote sa m te lage a. Men nan moman, m still ap tande toujou. M ap tande, m ap gade, koz m gen audio epi m gen visuel, m ap tande, m ap gade. M panse e ti papye m pral pran pou m ekri, lè fini m fè yon tiraj, m pran youn m lage, koz tout rèd anpil. Bon, èske nan ki tandans? Èske w ap lage rap? Èske w ap, paske gen afwo kounye a la ki ap vale teren. E jiska prezan, m gen yon beat, m gen yon beat, kòm ou te pale m de Aspen Money, m gen yon beat nan men Aspen ki gen 6 mwa. Aspen ap woule m, kanaval ou rive sou li, li woule m pi rèd, ou konprann? Big up Aspen, zanmi pa m. Aspen nan se yon lòt afè. Oh, Aspen tèlman gen lavant, sa vle di ou menm, si w te la avan, ou vin pase pa anba, paske tout lòt dosye yo vin sou pa w la. Malgre w te la avan. So, m ap pran ti pasyans avèk zanmi m, ou konprann, m konnen l gen anpil bagay nan men l, sitou pou kanaval la. E èske, nan ki tandans ou pral lage la? Èske se afwo, se rap? Yon tandans m fèk kreye. Ah, ok. Ok, pandan w di sa, pandan w di sa, m t ap bliye pa, m t ap bliye poze w kesyon sou lòlò a manzè. Monchè, gen moun ki pa, gen moun ki tande mizik lan, ki gade videyo a, men ki pa konprann sa k fèt anndan videyo a. M pa konnen si nivo konpreyansyon m li nòmal pa rapò a sa k fèt la. Mwen wè ke nan lirik ke w lage nan lòlò a manzè yo, ke malerezman m pa ka jwe tou paske m konnen l copyright, e m ap mande pou tout atis yo, m ap fè sa ankò, tout atis yo fon jan depanse yon ti kòb anplis, achte yon kamera ki plizoumwen HD oubyen 3, 4K, fè, filme live yo, paske m bezwen plis live. Se live mwen jwe kounye a. Paske mizik orijinal yo, yo copyright, Facebook pral mute yo, so li pa, ou konprann, li pa enpòtan pou m jwe yo, paske si Facebook pral mute li, so se kounye a wè m jwe plis live, epi m jwe mizik m konnen ki pap copyright. Epi ou menm tou, si w ka ban m pèmisyon pou m jwe yo, monchè, se avèk anpil plezi. M pral mande chak grenn atis bagay sa a. Ban m pèmisyon pou m jwe yo, m gen yon MacBook, m gen iPad, pwodui Apple, ke si yo sou iTunes, nou ka ban m pèmisyon an pou m jwe yo nan emisyon an, l ap ka jwe selon sa yo fè m konnen. E, pa, bon, pou m tounen sou Lòlò a Manzè, chak tit mizik Lòlò a Manzè te fè, ou mete yo nan, ou fon jan ou mete yo nan lirik ou. Èske se sa k fèt vrèman? Wi, se sa. Se te ide a sa. Yo, yo. Monchè, m pa t ap janm panse a sa. M pa t ap janm panse l. Ou konprann? So. Non, sa te youn, sa, se youn nan bagay m fè nan mizik m pi renmen tou. Yeah, paske si, bon, m konnen gen anpil moun aprè entèvyou sa ki pral al retande mizik lan pou yo wè sa m di a. Tout kanaval, Lòlò ak Boukman Eksperyans yo, e Master Brain fon jan li mete yo nan lirik li. Ou konprann, pale pawòl tafya, e tout bagay sa yo nèt. Zewo tolerans. Zewo tolerans, li mete yo nan lirik la. Sa vle di se jis on lis li fè. E jis san kankou se pou l onore travay e Lòlò avèk Manzè ki se yon vrèman yon travay, se yon chedèv, man, se yon chedèv. Yo, kòman w te fè vini avèk enspirasyon sa a? Monchè, se ekri m ap ekri mizik lan, m di a bon, tout moun fè bèl pwezi, men tout moun fè bèl pwezi. Bagay la, mizik la gon bagay li manke la. Epi, m di a, m pral met yon lòt vès ankò. Epi m rele Pipo Beat, m di Pipo Beat, ban mwen non tout kanaval Boukman fè yo. Misye di pa gen pwoblèm, m pral dèyè yo pou ou. Epi misye voye ban mwen, epi lè fini m mete yo. M di fò m fè yon bagay ki, fò m fè yon waw. Mizik lan potko gon waw pou mwen, e pou mwen e sa k te waw la. Monchè, chapo ba man, chapo ba, paske gen anpil, ou konnen gen anpil atis ki pa t ap wè l konsa, e gen anpil atis ki pa panse jan w panse a. Sa vle di se jis pou montre w ke w se yon piyon nan endistri a, man. Kontinye kenbe l rèd konsa, ou konprann? Paske sa, lè m fin tande l, m di, kèt, man, yo! Anyway, pale nou de ti dam nan. Kiyès li ye? Manzè? Non, non, non. Dam ke ou fè videyo ansanm avèk li. Wi, manzè. M panse ou ta pale m de manzè, manzè madan Lòlò, hein? Li rele manzè tou? Wi, bon, nan videyo a se sa li ye. Ok. E manzè, Manzè se yon CEO li ye, ok, li gen business pa l. Ok. E li fè modeling tou, li chante tou. E nou ekip pa l kwaze avèk ekip pa mwen. Kòman, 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 kòman? Oh, nan yon pwogram ke m t al jwe, m t al jwe Naples, paske se la li menm l ap evolye. Epi, pandan m ap jwe, li monte, li rap pati chasi a. Li rap li byen, m di, waw. M di, yo, sa rèd anpil. Then, depi la, nou kòmanse travay ansanm. Then, m envite l sou pwojè Lòlò a Manzè a. Paske lè m montre Smiley foto li, Smiley di, li gen trè manzè vre, li menm pou nou pran. Epi, then nou travay videyo a ansanm. Epi, m toujou ede li nan pwojè pa l, li toujou ede m nan pwojè pa mwen. And then, nou pouse. Trè byen. E, monchè, m chapo ba, paske ou, de icon sa yo, se Lòlò avèk Manzè ki yon fwa ankò, moun sa yo soti nan peyi m, wè, mwen m se nèg Okap. Oh, yeah. So, chapo ba, man, pou gwo, gwo mizik. Kounye a la, lè a pral fini sou nou, ann nou wrap up quickly sou ki pwojè ke w gen k ap vini, ki vrèman resan, èske w gen yon albòm w ap prepare la nan moman sa la? M panse ane sa m sipoze bay moun yo albòm nan. Ok, l ap gen konbyen track sou li? E, si m bay konbyen l genyen, m ap tou bay non albòm nan, so m p ap ka fè sa. Depi le 8. Depi le 8. Antouka, Master Brain, nou remèsye w dèske w te aksepte envitasyon nou sou Radyo Atis. Pa bliye, nenpòt lè w ap pase Montréal, se yon bèl radyo, radyo jèn jan, bagay ki klere, ou konprann. Ou ka toujou pase nenpòt lè se lakay ou, emisyon an rele Rap Connection. Nou remèsye w enfiniman di fè ke w te ban nou ti tan sa pou n te envite moun yo liye de pli anpl konesans avèk atis lan. Gen anpil bagay yon seri de moun pa t konnen. E pa bliye, entèvyou sa pral sou YouTube, entèvyou sa pral sou paj Instagram mwen. So nou, si ou pa gentan wè l, si w gon bagay ou ta anvi tande ankò, jis al gade l. Epi, kisa w ap di fanatik yo kòm yon dènye mo anvan w ale? Dènye mo m pou yo pou aswè a la se bay love, bay respè, epi kwè nan nenpòt sa w kwè a. Bay love, bay respè, epi kwè nan nenpòt sa w kwè a. Travay pou li, fè l a tout kè w, ret nan liy ou, epi. W ap ban m klas la la. Ya, e djaz pa m. W ap ban m klas la la. E djaz pa m, ou konprann. M renmen konsèy sa yo anpil. Wè, ret nan liy nan, m renmen l anpil. Fè l a tout kè w, ret nan liy ou. Epi kwè nan nenpòt fòs ou kwè a, mwen m gen fòs pa m nan m kwè ladann epi bay moun love a respè men pa fè lòt sa w pa vle yo fè w. Ok, se te Master Brain, yon atis konplè, e pitit Pozo ki nan klas, ou konprann. Big up Master Brain, antouka, se la nou mete yon bout nan emisyon an. Dimanch pwochen, il se peut que nou gen Jimmy Woff, n ap pran yon atis lakay lan la, atis Montréal, ki ap la avè nou live, Jimmy Woff ki gen mizik ke l te lage ki rele Toutouni, epi genyen mizik ke l fèk lage la ki se rele Bella. N ap gen pou n pale ak Jimmy Woff pou n konnen plis bagay sou li. Non pa m se Badex, radyo a se Radyo Atis, emisyon an se Rap Connection, epi big up JP ki t ap fè majik lan pou nou. Big up, n ap wè dimanch pwochen, 6 8. Owe! They don't know, baby, yo just ap fè tripotay. Yo pa konn si nou fèk sot achte yon pi gwo kay. Yo pa konnen si lòt ane m pare pou m chanje non. Yo pa konnen si m fèk sot met on ti mwen menm anndan w. Yo pa konn jan nou fou, jan nou damou lòt. Yo pa konnen si nan kè youn gentan gen tatou lòt. Gen sa k ap veye lè m soti pou yo vin di w sa m fè. Konnen yo pa konnen chak sa m fin fè m vin di w aprè. Lòt fanm pa konn longè m, lòt nèg pa konn lajè w. Pi bèl relasyon se lè w pa mele moun nan zafè w. Yo pa konnen si tout sa w genyen se pou mastè a. Yo pa konn si m pral byen gouye sou beat sa aswè a. Yo pa konnen kounya si Brain se mari Vanessa. Yo pa konn kòman nou pral byen pase sou solo sa. Hey!